us melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. You played for me. Oh, you played for me. One, two, three. Zanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, kijan aktivite nou ye? E mwen panse gras a Dye an Dye, tout bagay anfòm pou nou. Menm si moman se moman kowonaviris ap fè raj, kidonk m panse Bondye ki gen tout pouvwa ki anwo nan syèl lan, ki abitye fè nou gras, li la antanke sipòtè nou, ki la pou sipòte nou. Rapid pou nou ka pale w de li. Sa w ap gade nan men m la se fig, e lòt sa w ap gade la yo se fig tou. Kidonk, nou kenbe yon grenn, nou pa bezwen kenbe plizyè, nou kenbe yon grenn pou nou pale w de li. Jan w ap gade l la, gran syantifik yo, gran chèchè yo fè n konnen, toutotan fig lan byen mi, ou wè l mi, ti po l takte takte konsa, lè sa a li pi bon. Toutotan w te ka kite l mi, tankou yon bagay kòmsi ou ta di ki pral gate, oke, ou te ka konsome l a tout po a, li t ap ankò plis efikas paske yo di po a sanse gen yon pakèt vitamin ladan l tou, ou te ka tou manje l ansanm avèk fig lan, oke, ou t ap jwenn tout bagay yo yon sèl kou. Nou vle pale w de fig lan. Fig lan se yon fwi ki rich an vitamin. Li tèlman rich an vitamin, n ap mande anfen, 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 nou pa gen mo ke nou te ka di de fig lan. Paske fig lan se yon vitamin, se yon fwi ki rich an vitamin, li genyen vitamin A, li genyen vitamin C, li genyen vitamin E, li genyen vitamin B1, li genyen vitamin B2, li genyen vitamin B6 e li genyen vitamin B9. Sanse, fig la pou kont li, li gen plizyè nan gwoup B yo ladan l. Nou redi w ankò, fig la li rich an vitamin, li genyen vitamin A, li genyen vitamin C, li genyen vitamin E, li genyen vitamin B1, li genyen vitamin B2, li genyen vitamin B6 e li genyen vitamin B9. E li genyen mineral, li genyen manyesyòm, li genyen kalsyòm e li genyen pwoteyin. Kidonk, fig lan se yon fwi ki vrèman rich, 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 rich an vitamin e pwoteyin. Kidonk, nou konseye w konsome li sitou chak maten ki l ap itil kò a anpil. Nou espere ke nou gen yon pwochen videyo ke nou gen pou n pote pou ou, pou nou di w kòman ke ou kapab konsome fig la le maten avèk d'autres e plizyè lòt bagay anplis. Kidonk nou depoze li la.